Kòman nou ye, kòman nou ye, se Kwame, gid pa w lan nan zafè achte machin. M vle moutre nou kòman pou nou kalkile zafè pri nan achte machin. Ok, sa se yon bèl machin, li rele yon Nissan Kicks. Machin sa rele yon Nissan Kicks, li prèske sanble tankou yon RAV4. Li se yon machin, yon bèl machin, li pa chè, li pa gwo gwo, men li pa twò piti, gen kont espas. Ban m moutre w devan rapidman. E li gen yon pati dèyè kote ou ka mete tout afè w. Chaje ak espas. Kounye a, sa m te vle moutre w de machin sa, oubyen kèlkeswa machin nan, lè ou vin nan yon mezon pou achte yon machin, se sa. Si w swiv sa, sa ba w tout detay de machin nan, kote w ka li l la. Epi kounye a la, w ap wè yon bagay ki rele MSRP. Sa se pri ke moun ki fè machin nan, ke Nissan menm, yo di ok, men kòb machin nan ta sipoze koute. An nou di kòb baz la, wè, baz. Kounye a ou menm, depann de machin w ap achte a, chak machin gen diferan bagay. Pa egzanp, gen machin ki gen sunroof, gen machin ki pa gen sunroof, e se pati sa a kounye a. Sa vle di sa se pati ki espesifye pou machin sa a. Epi se konsa yo rive nan pri sa a. Men ban m moutre w yon lòt bagay. Ti pati sa a menm kounye a. Wè tout bagay sa yo, yo se opsyon. Li koute yon 3375 dola. Sa yo se yon opsyon, ou pa oblije achte l. Ki vle di yon moun gen dwa moutre w pri sa, di ok, machin nan koute 33 000 dola 330, men sa se yon opsyon. E moun nan k ap vann ou machin nan ta sipoze di w sa. Men, si m te ou, men kisa m t ap fè. Toujou tcheke pri ki online nan. Paske jeneralman palan, e pa di yo m ap di w sa, jeneralman palan, pri online nan mwen chè ke sa. Men si w pa mansyone sa, y ap jis moutre w pri sa. E menm pri sa, pa bliye, sa yo se yon yo pa yon obligasyon. Gen kèk bagay ki ka bon ladan l, tankou yo ka chanje lwil ou pou 2 zan. Ka gen kèk bagay ki bon, men tout sa yo se jis yon opsyon. Men toujou tcheke pri online nan. E ban m ba w yon egzanp. Machin sa koute 33 000 dola. M pa gen nan tèt mwen, m pa konnen egzakteman konbyen l online. Men an nou di si l te online pou 29 000. Menm si l online pou 29 000 dola, kareman, m t ap mande yo pou yon 26, 27 000. Epi apre sa, nou t ap ale, epi yo t ap, nan sans, fè yon konpwomi, epi vann li nan yon pri ki pi ba. Se konsa m t ap fè l. Pa nan sans ale dirèkteman nan pri sa, pa bliye sa yo se opsyon. Epi anvan w vin nan mezon an, gentan fè rechèch ou, tcheke pri a online. Epi kounye a lè moun nan di ou, pa egzanp, ok, machin nan koute 30 000, w ap di, oh non, m te wè l online pou 27 000. Kounye a l ap oblije di, oh, ok, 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 kòm ou te wè l pou 27 000, n ap vann li pou 27 000. Kounye a, menm lè w wè l pou 27 000 online, kounye a w ap mande yo, èske gen rabè, èske gen nan sans, yon fason ou te kapab desann pri a toujou. So, se tout bagay sa yo ou ka fè lè w ap achte machin. Sa vle di, kèlkeswa mezon ou antre ladan l, w ap wè yo, yo nan fenèt lan, w ap wè yo la, yo make pri an la. Pa egzanp, wè sa, li make 24 000, sa se pri baz la. Men apre sa, chak machin gen yon seri de diferan bagay. Pa egzanp, wè sa, li make crossbar. Crossbar se bagay sa yo pou moun ki vle chaje yon seri de bagay. E kounye a, yo moutre w pri a. Epi kounye a, pa bliye sa, sa se yon opsyon. Epi yo ba w pri final lan la. Toujou tcheke pri online nan. Epi mande, wi, èske ou pa gen yon espesyal, èske pa gen yon rabè ke manadjè ap bay, oubyen fòk ou mande, fòk ou mande, paske m ap ba w yon egzanp, m te vann yon koup kèk jou de sela yon machin, epi nan demen li t ap anivèsè l. Li t ap selebre anivèsè li, epi li t ap di, oh, li di demen se jou fèt mwen. Ou pa ka retire yon bagay sou pri a, epi apre sa manadjè a ri, li di, ok, wi, n ap fè sa nou kapab. Epi yo retire yon 1500, ki vle di gen opsyon, men fòk ou mande. Pa wè, gen moun konn di, oh, ou pa ka bay pri, wi, ou ka bay pri. Nan achte machin, ou ka bay pri. Pa wont nan bay pri. Si se te mwen menm, m ap toujou bay pri. Okontrè, gen yon pilòt m t ap pale avèk li jodi a, e anpil pilòt yo fè plis ke 200 000 dola pa ane, epi li t ap eseye achte yon machin pou pitit pitit li, epi l ap mande pou rabè, li di, ok, m wè, m renmen pri a, m wè online, men èske nou ka fè yon bagay? Toujou mande. Okontrè, lè ou pa mande pou yo desann pri a, yo wè w tankou se kòmsi ou pa konn anyen. So, sa vle di toujou mande pou pri a, menm jan m di w, ou pa mande yon bagay egzajere. Pa egzanp, m pa pran yon machin, m pa pran yon machin pou 25 000 dola, epi pou m di yo ban m li pou 12 000, sa li twò, twò, twò ba. Men retire yon bagay kanmenm. Retire yon 2, 3, 4 mil kanmenm, epi depi yo wè ke ou vle achte l tout bon, y ap travay ansanm avèk ou. Y ap travay ansanm avèk ou. Men pa janm achte selon premye pri a yo bay. Pa janm fè sa. Ok, so si w te renmen konsèy yo m ba ou, abone nan chanèl lan. Li rele Kwame Smart Buyer. Paske m vle moun k ap achte, m vle pou nou entèlijan. M vle pou nou entèlijan. Paske lavi a se len ede lòt. Epi, kèlkeswa konsèy m ka ba nou nan zafè achte machin, oubyen si yon moun vle achte, m ka ede nou. E nou onèt, nou pwofesyonèl, e m pa kwè nan fòse moun achte. So sa vle di, ou ka vin tcheke m, ou mèt rele m nan 256 932 6006, 256 932 6006, m rele Kwame. Epi, kèlkeswa machin w ap tcheke a, kèlkeswa Pathfinder, Jeep, SUV, nou gen tout kalite pa bò isit. M la nan Huntsville, epi ou ka tcheke tout machin nou genyen. Pa egzanp, nou gen yon minivan Honda Odyssey. Sa nou gen sa pou sanse 2 jou, epi nou gen yon blan tou. Yon Honda Odyssey. Ok. So, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou ka abone nan chèn nan, like li, e ekri yon kòmantè si w gen kèlkeswa kesyon an. Pa egzanp, lè ou fin achte yon machin epi y ap fè w siyen yon seri de papye, kisa yo fè machin nan? M ka poze tout kalite kesyon, kisa ki rive nan mezon yo, e kòman mekanisyen yo ranje machin yo, tout bagay konsa, oubyen konbyen tan machin yo konn fè. Tout kalite kesyon ou ta genyen, m ka reponn yo. E si m pa konnen, m ap mande yon moun ki konnen. E fè m konnen ki machin nou renmen, ki enfòmasyon nou ta vle. Menm si nou pa achte kote m ye a, m ka poze w kesyon, epi kèlkeswa kote w ap achte yon machin, li ka ede w, li ka itil ou. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Se te Kwame, gid pa w lan nan zafè achte machin. N a tande.